bonswa, zanmi mwen yo. Kòman nou ye? Sa depan de lè ou pral gade videyo a. Mwen salye w nan non Bondye ki gen tout pouvwa. Byenvini ou menm ki apèn rive sou chanèl la, pa bliye ou sou chanèl Info Vwayaj TV. N ap salye tout nouvo abòne nou yo. E ou menm ki deja abòne avèk chanèl la, n ap mande w pou w kapab kontinye pataje videyo e bay yon like. Ansanm ansanm nou fò, ansanm ansanm n ap avanse. E nou vini jis pou nou kapab fè yon ti pale ansanm avèk yo zanmi m yo sou chanèl paw la, sou chanèl Info Voyage TV maten an, sou kesyon regwoupman familyal e ki se pwogram anpil moun ap rele pwogram Lula. Ebyen zanmi m, nou vini pou nou kapab fè yon ti kozri ansanm avè w sou pwogram sa. Pa bliye nou konnen se yon pwogram ki genyen plis ke 1 an depi l ap fonksyone. E aktyèlman yo te kòmanse pwosesis la depi mwa davril e gen anpil moun ki te kòmanse fè dosye depi mwa de me, ebyen moun sa yo gen anpil moun ki te deja jwenn viza e gen anpil moun tou ki nan doleyans k ap tann yo rele yo. Ebyen zanmi m, kisa nou vin pale ansanm avè w sou pwosesis sa? Se yon pwosesis ki la pou 2 zan e k ap gen k ap espire an mwa desanm k ap vini. Nou pa konnen si gouvènman Brezil pral renouvle yon lòt kontra ankò pou imigran yo. Men yo toujou fè l. Chak kon dat la pral rive pou l espire, menm jan yo fè pou viza imanitè, viza regwoupman familyal, yo toujou fè l. Ebyen, nou espere ke pandan li pral espire mwa desanm nan, gouvènman Brezil gen tout opòtinite pou l kapab renouvle yon lòt pòltalye ankò, ki se yon lòt pwogram pou imigran regwoupman familyal. Ebyen, apati de anpil zanmi nou jwenn ki di yo fè dosye yo e yo poko janm voye imèl pou yo, yo poko apwouve. Gen plizyè fason dosye yo la ka kansela. Premye fason an se, si pa egzanp ou te fè dosye a, ou pa t fè dosye a avèk yon imèl valid, si ou fè dosye a epi ou pa ranpli li avèk ou pa ranpli dokiman yo jan yo mande pou fè l la, sa se dezyèm fason ki kapab pèmèt dosye w la kansela sou sistèm Migrante Web la. Premyeman, lè w ap fè dosye a, ou dwe fè dosye a avèk yon imèl valid. E dezyèmman, ou dwe ranpli dokiman yo jan yo mande l la. Paske si ou pa ranpli dokiman yo jan yo mande l la, lè w fin fè dosye a, imèl ke ou te mete a, y ap revoye yon mesaj ba ou sou imèl la pou yo fè w konnen ou dwe revoye dokiman, oubyen si ou te mete dokiman, ou te manke mete dokiman ou te mete yo, yo pa satisfè avè yo, y ap voye yon mesaj ba ou pou w kapab revoye dokiman yo. Men pou w kapab resevwa mesaj sa a, fò de imèl ke ou te mete lè ou t ap fè dosye a, se yon imèl ki valid ke mesaj kapab rantre e sòti sou li. Gen de zanmi ki di yo fè dosye a depi ane pase, yo poko janm jwenn mesaj ke apwouve. Se pou verifye imèl la oubyen moun ke ou te bay fè dosye a pou ou a, èske moun sa a te fè dosye a byen, oubyen ou menm ki te fè dosye a, èske ou te fè li avèk yon imèl valid. Se pou kapab toujou verifye imèl ke ou te mete lè ou t ap ranpli dosye a pou wè èske yo pa, Ministè Jistis isi Brezil pa voye mesaj ba ou. Anplis de sa, nou vini pou nou kapab ede w konprann kèk ti bagay sou dokiman yo mande pou pwogram regwoupman familyal Lula a, ki se pwogram anpil moun ap rele pwogram Lula a, pwogram regwoupman familyal yo mete a. Ebyen, premye sa pou w kapab konnen, lè w fin genyen dokiman sa, ou menm ki gen manman w, papa w ann Ayiti, madanm ou, pitit ou, ou vle rantre yo isi Brezil, lè ou dwe konnen si se pitit ou ap antre, ak de nesans li, paspò an premye pozisyon, ak de nesans, men aprè de tout dokiman sa yo, sa ki pi nesesè a, lè ou fin genyen paspò, estrè dachiv, tout dokiman sa yo, men se lè ou pral ranpli, premye dokiman w ap ranpli se Formulário de Requerimento. W ap gade sou ekran sa ansanm avè m. Sa se fòmilè sa ou menm k ap viv Brezil, ki gen rezidans Brezil, premye dokiman yo mande w se fòmilè sa a. W ap mete non ou konplèt, se te manman w, w ap mete non ou konplèt, non manman w, non papa w, epi dat ou te fèt. Ou konprann, w ap mete tout nan sa wi, e adrès kote ou rete Brezil, nimewo rezidans ou. Epi, nan dezyèm pati a, w ap mete dado do chamante, dado do chamando, do chamado, w ap mete non moun w ap antre a. Se te non manman w, se te papa w, w ap mete non papa w, se te manman w, w ap mete non manman w, se te madanm ou oubyen pitit ou, w ap mete non moun w ap antre a. Epi, w ap mete adrès ke moun sa yo rete nan peyi kote yo ye a. Se te nan peyi Dayiti, w ap mete adrès peyi Dayiti. Ou konprann? La w ap mete lokal kote moun nan pral pran viza nan peyi Dayiti a. Ou konprann? La nan pati sa w ap mete si moun nan se li genyen mwens ke 18 an oubyen li genyen. Si ou marye oubyen si se pitit ou. Documento certidão de antecedente. Dokumentasyon sa yo se dokiman ou genyen pou ranpli. Pou ranpli tout dokiman sa yo, epi lè w fin ranpli yo, w ap pou desann, ou byen di w ap telechaje tout dokiman sa yo, epi w ap ranpli yo avèk non ou, adrès ou, kote ou rete isit, nimewo rezidans ou, epi adrès moun w ap antre a ann Ayiti. W ap antre soti ann Ayiti a, w ap mete tout dat yo isit. Gen nan yo ki an kreyòl, yo sa yo tradui yo an kreyòl trè fasil. Premye dokiman sa a se dokiman Formulário de Requerimento Autorização de Residência. Se premye dokiman w ap genyen pou w kapab ranpli. Alò, lè w fin ranpli, lè w fin ranpli dokiman sa a, lè w fin ranpli dokiman sa a, ou gen yon lòt dokiman ankò w ap ranpli, se Declaração que o chamante reside no Brasil. Se yon deklarasyon ke ou pral ranpli, w ap desann feyè a, w ap ranpli li, ki demoutre ke w ap viv Brezil. La ou pral mete non ou konplèt, nasyonalite w, dat nesans ou. Ou konprann? Se te manman w, papa w, pitit ou ap antre, w ap mete yo. Si se, w ap mete CPF ou, nimewo telefòn ou, adrès kote ke w ap viv nan Brezil la. Lòt dokiman ankò, se Declaração de Dependência Econômica. Sa se yon deklarasyon ke w ap desann feyè a, w ap ranpli ki demoutre ke w ap travay, ou genyen kondisyon pou w kapab voye chache moun w ap voye chache ann Ayiti a. Lòt dokiman ou genyen pou desann li, pou enprime l, pou ranpli l, se Declaração Compromisso de Manutenção. Sa a se yon dokiman, sa a se yon dokiman ki demoutre ke ou pran desizyon pou w kapab voye chache moun nan, men tout reskonsablite moun nan pandan l rive isit se sou kont ou l ap ye. Dezyèm lis dokiman ki gen pou kòresponn avèk moun ki ann Ayiti a. Kote moun nan ye a w ap voye chèche la, se deklarasyon entèse. Lòt dokiman ki nesesè ou gen pou w desann pou ranpli, se deklarasyon antecedente criminal sa a, se dokiman sa a, se yon dokiman pou moun ki ann Ayiti a, w ap ranpli l ke moun sa a li menm, l ap di ke li pa janm gen pwoblèm avèk lajistis. Ebyen, lòt dokiman ki koresponn avèk moun ki ann Ayiti a, se Declaração Veracidade das Informações. Sa vle di ke moun nan, li di ke li pa janm gen pwoblèm avèk lajistis epi li vin siye yon deklarasyon ki di sa l di a se yon bagay ki verite. Anba sanksyon lalwa ke dokiman dijital mwen prezante a, se yon fòmilè, se verite ke li ye, mwen pa bay manti ladan. Lòt dokiman moun ki ann Ayiti a, se Declaração do Cônjuge e Companheiro. Si moun nan se madanm ou oubyen se plase ou plase avèk moun nan, w ap bezwen genyen Certidão de União Estável. Ebyen, moun, w ap desann dokiman sa a, moun sa a, w ap deklare kisa moun nan ye pou ou nan dokiman sa yo. Ebyen, se dokiman sa yo, ou pral, lè w fin telechaje dokiman sa yo, w ap ranpli yo avèk lèt lizib, epi se apre w fin ranpli yo avèk lèt lizib, kounye a w pral antre yo sou sistèm Migrante, men fòk ou genyen isi Brezil yon kont nan sou sit gouvènman Brezil la. Yo mete tout dokiman sa w ap gen bezwen an pou w kapab telechaje yo. Sa a se yon dokiman declaração de filiação. Declaração de filiação lan w ap di kisa moun nan ye pou ou, ki tip parantè li ye pou ou. Èske se pitit ou? Èske se madanm ou? Èske se manman w? Èske se papa w? Se la w ap di kisa moun nan ye pou ou. Lòt dokiman w ap gen bezwen se declaração a ser preenchido pelo pai. Si moun nan se pitit ou li ye, w ap rantre l, men li ponkò genyen 18 an. Declaração de autorização de viagem do menor. Sa a se deklarasyon pou moun k ap vwayaje, w ap voye chèche a, men moun sa a li poko gen aj majè, w ap ranpli dokiman sa a, w ap desann dokiman sa a epi w ap ranpli, w ap di moun sa a w ap voye chache li poko gen aj majè, se ou ki reskonsab. Sa vle di ke dokiman sa a, se dokiman sa a k ap apwouve ke moun nan w ap voye chache a, ki laj li genyen, ki sa li ye pou ou. Lòt dokiman ki nesesè se declaração a ser preenchida pelos testemunhas união estável ou casamento. Ay si moun nan se plase ou plase avè l oubyen ou marye ansanm avè l, dokiman sa a, w ap telechaje li, epi w ap di tout kisa moun nan ye pou ou ladan l. Apati de tout dokiman ou kapab genyen an Ayiti. Premyeman, paspò ou, e lè ou fin gen paspò, ekstrè dachiv ou, ekstrè maryaj ou, si se marye ou marye, si se plase ou plase, w ap bezwen genyen tou ekstrè ak de konkibin nan w ap gen bezwen l, ou kapab voye yo chèche moun nan avè l tou. Apati lè ou fin genyen sa yo, kounye a, avèk dokiman ou menm ki gen rezidans isi Brezil la, w ap gen bezwen pou w ranpli tout dokiman nou sot pale w la a zanmi m. Tout dokiman nou sot pale w la a, ou gen pou w ranpli tout dokiman sa yo. Premyeman, fòmilè, formulário de requerimento de autorização de residência, declaração do xamã no Brasil, declaração dependente econômica, declaração de compromisso de manutenção, declaração de antecedência criminal, declaração de veracidade de informação, declaração de conjunto em voz do cônjuge, companheira, declaração de filiação, declaração de autorização de viagem de menor, declaração de testemunho de união estável ou casamento. Tout dokiman sa yo, se son de dokiman w ap telechaje yo, men yo, men m ap montre yo sou sit la, w ap telechaje yo, epi w ap ranpli yo. Lè w fin ranpli yo, epi w ap al eskane yo an PDF pou w kapab antre yo sou sistèm nan. Lè w fin kreye kont gov ou sou sistèm nan, w ap antre pou ranpli tout dokiman sa yo. Se yon ti sèvis, se yon pwogram ki bay, ki bezwen ou dwe gen yon bon konesans nan teknoloji a pou fè sa. Se sa k fè gen anpil moun ki fè dosye yo. Jiska mentnan m resevwa plizyè zanmi ki di yo fin fè dosye a, men yo poko janm jwenn enfòmasyon depi ane pase, depi mwa jiyè ane pase, yo poko janm jwenn enfòmasyon si dosye a apwouve ou non. Se pou w toujou rete, kòm nou te di w depi nan kòmansman videyo a, se pou w kapab toujou si ke imèl w ap fè dosye a, imèl w ap antre sou sistèm nan lè w ap fè dosye a, se yon imèl ki valid, e imèl sa a dwe rete valide, paske se sou imèl sa a y ap retounen tout enfòmasyon, tout repons, si dokiman w voye yo manke, y ap retounen di w pou revoye yo. Epi si w kite yon mwa pase depi yo voye imèl la ba ou, pa janm fè repons, dosye sa a, y ap cancela dosye sa a, ou gen pou w kapab rekòmanse a zewo. Ebyen zanmi m, ou menm ki ta bezwen fè dosye pwogram Lula a, ki se regwoupman familyal ki an fonksyon depi ane pase, ki fèt depi isi Brezil, pou moun nan al resevwa viza nan anbasad Brezil an Ayiti. Si jiska mentnan ou vle fè dosye a, ou kapab antre an kontak avè nou an prive, nou kapab ede w, paske pwogram nan li genyen yon dat de espirasyon jiska mwa desanm k ap vini. Ou kapab, jiska mentnan ou genyen 4 mwa devan w si w ta vle antre fè pwosesis la pou w kapab fè l, pou w kapab rantre fanmiy ou isi Brezil. Se yon pwosesis ki pran ti tan, men se yon pwosesis depi ou konnen ou ranpli tout dokiman yo jan yo mande la, se yon pwosesis ki pran ti tan, men se yon pwosesis ki trè segoul, k ap reyisi kanmenm, paske gen anpil zanmi ki deja jwenn viza yo nan pwogram Lula sa a aktyèlman ki deja Brezil. Yon sèl ti bagay n ap rete di w, ou menm ki antre sou pwogram regwoupman familyal Lula a, ou deja gen rezidans isit, ou p ap kapab rantre yon lòt moun sou menm pwogram ou antre a. Portaria ki te soti a, li pa bay aksè pou antre sou menm pwogram nan e menm pwogram ou antre a pou antre yon lòt moun sou li. Nou pa konnen aprè pwogram nan espire an mwa desanm, lè yo vin bay yon lòt Portaria ankò, èske y ap bay aksè sa a pou moun antre sou menm pwogram nan epi pou gen aksè pou antre yon lòt moun sou li. Alò zanmi m, se tout ti enfòmasyon sa yo nou te pote pou ou. Pa bliye n ap rete tann OIM ki te fè konnen li gen pou l kapab bay yon nouvo dat pou genyen nouvo randevou pou viza imanitè. Jiska mentnan, OIM poko fè okenn nòt soti. Nou konnen gen anpil zanmi pa nou k ap veye randevou pou viza imanitè, men n ap veye anwo, n ap veye anba, e nou konnen si Bondye vle ane a p ap fini pou OIM pa bay viza, randevou pou viza imanitè. Ebyen se tout enfo sa yo nou te vin fè yon rebwochaj ansanm avèw sou chanèl paw la, sou chanèl Info Voyage TV. Nap toujou diw sa, pa bliye depiw antre sou videyo a se abòne avèk chanèl la epi bay yon like, pataje videyo yo, ansanm ansanm nou fò, ansanm ansanm nap avanse. Ebyen ke papa Bondye kapab beniw, nou va rewè ankò nan yon pwochen videyo, tchaw a la pwochèn.